M espere nou kenbe la. Ki yon di? Mi amor! Kanpe, kanpe, kanpe. Sa gen la? Ou deplase, ou kite m kanpe, w al pale a fanm. Mesye, m te di w eskize, yon apèl m te resevwa. M pale w, m pale w. Lè lè lakay ou e kadna w ap vann wi, sèl. Ta byen itil ou, m ta ba w manje paske m wè w nan grangou. E ou menm Deldo, èske ou renmen Mia tout sa? Fanm sa e kè m wi frè m. Ki bagay fanm sa ap di la menm? Yon fanm pase mizè avè w rete nan fucking chet Mia, nan fucking chet Maya. Mwen pral travay moun. Mwen ki pran ti gason, mwen ki. Pat nèg pat gen cheve yo jòn tankou nèg ki dòmi tankou. Gazzman. Koulè sa. Ok. M pa twò konn koulè non. Ou sonje tout pa yo. M santi m kanpe la twòp. Poukisa? Ou janm konnen m te renmen kanpe nan lari? Pa fè sa. Pa fè sa, ok? Poukisa w ap pouse m konsa? Antouka, so m ap rele w pou n pale plis, ok? Cheri wi, cheri. Ou prè cheri? Se pou toi baby. Ah chéri. Madam. Oh. Kisa? Oh, eskize, e pa mwen ki fè w sa non, men yon bagay m t ap poze w wi. Kisa? Yon kesyon m t ap poze w. Èske w ka ede m nan sa m genyen? Oh, bon, sa ka rive m ka ede w, sa ka rive m pa ka ede w. M depi talè a m chita nan do w la, m tande w ap pale. Depi sa tande m t ap pale? Pou sa yo fè w pou li, yo mete w deyò, yo pa peye lekòl pou li, yo pa ba w manje pou li. Kounye a m te anvi poze w kesyon, m konn sa w genyen. Bon, te tande tout sa yo epi w ap poze m kesyon toujou? Non, sa ka rive m poze w kesyon an toujou. Sa k m ba, Pale m ap tande w. Menm jan w te di a m ka ede w, si t on nèg ki tankou kite w, ki fè w imilye w tou, m ka fè w mare nèg la. Pa ki fason w pral fè sa? Oh! Maji! M gen yon ti ougan la k pa jwe, depi nèg la kite w konsa, n ap mare nèg la. Men fò w gen kòb. E vre? Wi, fò w ban m kòb tou. Ou panse w ka fè sa pou mwen? Oh! Depi sou lè m wap wè m se moun ki ka fè sa. Depi w ka fè sa, m pa gen pwoblèm non. Men tankou ou pap tiye l tou. Anh m bezwen yon zonbi tou. M pa konn si wap tiye l. Non. Wap mare l? Enben sa pa pwoblèm non. Paske m pase twòp mizè ansanm avè l. Wè fè sa twòp pou n mare nèg la. Ti sa. Sa di m gon ti ougan k pa jwe. Se lajan epi baton. Kilè wap fè m tounen ansanm avè l? Si w vle kounya la n ka ale. Enben ok. Enben sa wap fè wap leve n ale? Men n ale. Èske l bon? M di w bon bagay. Nèg ki kite w la tou li te janm bon? Nèg la te vin pou l kite w, l kite w men n ap mare nèg la. Ann ale. Nan wa m gen pwoblèm ale wè. Ann ale. Cheri kote sa bèl. Premye fwa m vin la baby. Sa vle di premye fanm ou mennen la? Oh wi baby, kiyès fanm m gen ankò? Ah vini cheri. Bòpè, mache non. Oh, ap dòmi wi. Papa. Oh. M mennen moun pou ou ap dòmi. Mennen moun pou ou. Travay la, n ap travay. Bonswa bèl fanm. Bonswa papa. Mennen moun pou ou. Ou ka ba l chèz. Chèz la granmoun. Chèz la bèl fanm. E la m t ap mennen w la wi. Sa non. Esplike l pwoblèm ou, di l sa w genyen, m pa konn anyen ankò. Non, non, non. Si w esplike m ou pa p menm bezwen vini. Fè travay la pou kò w. Ba l travay ou. Wi. Enben sa wi. Papa, men n ap pran la, m pa, ou pa pou achte balèn tou? Non, pa okipe w. Ok. Ou pa bezwen kouri non, mèt rete rilaks wi. Sa n ap fè a l konnen non. E de Salma menm e boy mesye. Sa pa ka fèt senp konsa non cheri. Lwa w m rele w pou. Chè, ou wè sa m vle di w la, sa di gen de travay se bon bagay. Se bon bagay. Se bagay kòb. Chita wi papa. Lè m antre nan lakou a. Chante non, chante. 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 Wi, baby. An pasan, cheri, sa w ta gade design nan konsa? Kiyès? Menm nan. Sa fè w di m t ap gade l? Ah, mwen t ap gade l. M panse w moun rekonèt deja. Non, li sanble yon moun m rekonèt. Ou konn wè l? Non, m pa konn wè l non. Men sa biza cheri. Gade l anpil konsa. An pasan, kote l? M pa wè l non. Li la wi. Wa salye l pou mwen? Toujou fè sa, menm lè w pa di m fè sa. Bon, sa k fè sa? Paske pi bon zanmi m, kon tankou frè l ye pou mwen. Tout sa m fè li konnen, tout sa l fè. Bagay sa, ou konprann? Genlè w fè l konfyans anpil. Oh, anpil. Apre manman m e li m fè plis konfyans. Ok cheri, ban m poze w yon kesyon. Sa vle di? Sa poko rive w bon zanmi w pran mennaj ou nan men w? Non. E m pa kwè m gon zanmi ki ka fè bagay sa pou jan m alèz. Ou gon ide fè sa? Ah, m pa di sa cheri. Jis yon kesyon. Èske ou gon zanmi w ki fè sa ki m ap di? Non, m konn tande bagay sa yo wi, sa fè m poze kesyon an. M pa konn bagay konsa. E m garanti w si ke tankou jan m renmen w la, yon nèg ta vin konvenk mwen, m pa, se pa konvenk lan non, yon nèg ta chwazi vin fè yon bagay jis pou l gen yon, m garanti w swa nèg sa viv oubyen m mouri. Si ke m ap viv, Kòman sa? si ke m ap viv. Li te mèt e pwòp zanmi w lan? Whatever a cheri. Bon, ou pa fè l konfyans vre? M fè l konfyans, men si ke l fè yon bagay konsa, se ke l trayi m. M pa ba w konfyans ankò. Enben, si w panse, si w fè l konfyans, ou pa t bezwen panse li te ka fè sa. Bon, m pa met sa an tèt mwen. Se sa fè m di w non, li p ap janm fè yon bagay konsa. Se yon frè li ye pou mwen. Ok, bon, men, li sanble ke ou fè l konfyans anpil. Wi, anpil. Cheri, apwoche pi pre, baby. M santi w lwen. Bon, cheri. Ti rad, ti rad madanm mwen isi. Oh. Bèl cheri. An pasan, w te manje, baby? M manje, wi, wi. Pa fè sa non, konnen m potko wè w. Oh, sa vle depi w pa wè m ou pa manje? Konnen baby, depi m pral wè w nan jounen an, avan m manje, fòk mwen wè w. Chaje, m potko konn sa. Se sa li baby, an pasan, m pa pote anpil non cheri, m prale, m pral nan lakay ou jis pou m ka. Wi, m vrèman fatige, ou konnen lekòl la, tou sa. Non, pa sa, m vrèman kontan pou jounen m pase ansanm. Sa fè m plezi. Men ale cheri. Sa va. Bizou baby. M pa presipite cheri. Byen ok. Bèl fanm, fò w chante bèl fanm. Si w pa kwè bèl fanm. Nan lakou a. Fò w pale non. M ape mande. Si pa gen granmoun o. Nan lakou a. Ou konnen. Yo rele Youdlia. Pale fò bèl fanm. Met granmoun sou ou timoun pa vin nan bay sa. E ou menm dyaspora kite a. Wi papa. Sa wap fè avèl? Pou l retounen nan plas li jan l te ye a. Mete tout sa w genyen atè nou pral travay pou ou. Debouse pòch ou nou pral travay pou ou. Poze w ti gason. Gwo travay nou papa fè la, papa pa fè ti kal travay non. Gwo vye travay. Sa nou pral mare l la pou ou wi. Oh ti kas kòb sa. Enben papa, banm di w, banm kòmanse met nan pòch mwen kounye a. Kite la, kite la, kite la. Ba mwen. Bon men kot kòb ou mete la tou? Mwen pa nan wout la ou jwenn ansanm avè m. W ap kriye pou dyaspora. Jèn fanm, ou mèt ale. M ap regle tout travay pou ou. Ou mèt ale. W ap regle tout nèt? Wi. Tout travay, bèl fanm, tout travay. Tout travay. Tout, tout menm? Ah, gran, oh! M granmoun m pa timoun, tout travay. Tout nèt. Ou mèt ale. Nèg ou ap retounen in back, in back ou in back. L ap retounen. Enben ok. Depi w wè l ap pale fransè, anglè avè w, li pa serye. E si l pa tounen? L ap tounen. Bèl fanm, w ap demanti m. Nan konbyen jou? Ban m garanti konbyen jou. Fè travay la, fè travay la, fè travay la. Resite priyè nan sa, resite priyè nan sa, w ap wè. Li pa bezwen resite priyè, m ap fè tout travay. Ban m garanti konbyen jou papa? M pa bezwen ba w garanti, ou mèt ale aprè. Aprè, ban m wè. Aprè 2 semèn, si travay ou pa bon tounen kote m. Tounen kote m. Ou mèt ale. Ben ok. Dakò. Dakò, mèsi. Dakò granmoun. Ok, wi. Ebyen, m mèt al mete w deyò? Li t ap bon wi. Ok. Bonswa DM. Oh, bonswa Loudji. Kòman w ye? Mwen anfòm wi DM, e ou menm? Se pa m pa janm wè w. Bon, m anfòm wi. E ou menm, sa w regle? M la, m anfòm. Salut. Salut. Ça va? Ça va. E wi, Loudji, kòman w ye chouchou? M la, m ap swiv. Ap fè bèl ti vi? Jèn timoun sa mesye l ap kriye pou nèg. Antoulèka, m gen manje ti kòb la. Ah, sot mete l deyò la. Bagay la fèt. Tout bagay fèt. Tout bagay fèt. Pa sa m t ap di w la? Wi. M kòmanse. Travay nou fenk kòmanse. Fò ta ban m pa m tou wi. Non sa, non kite sa. Kòmansman pou n achte balèn. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ale, ale! Aprè w. Ah, ki bò sa? Zanmi w, bèl ti piti sa? Wi, e zanmi m wi. Ça va Mia? Ça va. Ou panse m t ap bliye non w? M panse w t ap bliye non m wi. Non, m p ap bliye non w. Aprè sa, mennaj ou ok? Mennaj ou anfòm? Èske w wè l make nan do l? Kòman sa? Li gen yon valiz, se pa toutan pou m ap pote l sou do m? M panse ke li te ka ansanm avè w, Mia. Li pa ansanm avè m, wè a Loudji m ye. Ah bon, ok. Aprè sa Loudji, ba ok, kòman mennaj ou menm? An pasan, chak fwa m pase devan lakay ou, m pa wè w. Kote w ye? Anfèt, m pa vrèman gen tan. E bon, e la, m konn gen prè de 4, 5 jou m pa janm chita la. Paske m toujou sou aktivite, tou sa. Ok? Kidonk, m kwè ke yon lè n ap wè kanmenm pou n pale plis, ok? E, enben ok, Loudji, bon, byen ke m pa vrèman gen tan, e kòm nou te gentan fè echanj nimewo, bon, nenpòt lè m gen yon ti tan, m ap rele w oubyen m ap tèks ou, dakò? M ta swete sa. Dakò chouchou. Men m ale. A la prochèn. Mia, m espere ou bay zanmi m nan love pou mwen. Dakò. Ok. Kote w konn ti gason sa? Se avan yè, m te rankontre avè l. Kibò? Pi wo a. Antoulèka, pa nan gen ansanm ak ti gason sa tande. Li pa bon moun. Sa k fè sa? Plen fanm pase san m pa konnen wi. Pa nan gen. Oh oh, pa gen prèv. Tèt chaje. M di w, e pa de moun k ap pale de li non. Pa bezwen di w pitit. Pa nan grenda a ti gason sa. Ou wè depi w nan grenda a ti gason sa, m p ap pale avè w ankò non. Sa k fè sa? M p ap pale avè w. Ok. Men esplike m. Sa k fè w di li vakabon la? Konbyen fwa pou m esplike w bagay sa la ankò? Men m flou. Kòman sa w flou? Ou pa konn lè moun vakabon? Ou pa konn lè yon moun pa bon pou ou? Si m pa t zanmi w, m pa t ap ba w konsèy sa non. Si m pa t zanmi w, m pa t ap ba w konsèy sa. Men kisa l gen? Jan m wè l janti la. E vre? Anben e dlo t po pi poze pou bwè pitit mwen. Chaje. Ban m di w sa. Men m pa wè l gen anyen non mwen menm. E m byen renmen l. Sèlman m di w pa pale a ti gason sa ankò. Pou zanmitay nou an toujou kanpe la, solid, pa pale avèk. Men kisa k gen nan sa m wè tout sa w ap di yo nan li non. Men m wè l se yon moun ki janti. E vre cheri, men wa chonje m di w mefye w. Wa chonje m di w sa. Poukisa? M di w mefye w, ou pa konn lè m pa vle yon moun pou ou. E ou pa vle l pou mwen? M pa vle l, m pa vle l. Men m renmen l. Sa w fè? M renmen l. M pa okipe w a moun ou renmen. Kòman sa? Sa m, dayè, m gentan di w sa m ap di w lan. M fini. tèt chaje. Bon, mwen se yon moun ki byen janti, byen cool. Loudji, ann kite sa. Kòman sa? Ann kite sa. Men zanmi m ou ye. Ann kite, oh, bon, e paske zanmi w ye ki fè m ba w konsèy sa? Jan w ap pale a la, sanble w gentan renmen l la tou wi. Li bay m ale lè a la n a pale tande, w a vin kote m si w bezwen. Mèsi. Jan m ap gade Mia la, m wè l vrèman fache. Ta sanble l renmen tiye m tou. Antouka, m ap swiv, m ale. Ban mwen, depi aprè rankont lan menm, m gon devwa m ap remèt menn. Se yè m resi fin remèt devwa a menn. M prale menn pou m te vin remèsye w pou fanm nan menn. M tèlman kontan menn. Li kontan? Oh! Anfèt, depi w gen madanm ou fòk ou fè l ti plezi, mennen l soti, ou konprann, mennen l de kote. Manzè genlè pa t konn soti, manzè kontan anpil. Pa rete wè fanm nan se yon fanm ki kwense li ye menn, fanm nan pa ta fanm ki li konn mache monchè. E ou menm ki pou fè fanm nan menn, ou konn sa m di w. Yo, an pasan Dedou, e frè m ou ye. E m gon bagay m ap fin swiv menn. Dè ke m annik fin swiv li, depi sa m panse a e sa, m ap di w yon bagay. Bon. De kiyès? Bon, anfèt, de yon, de, anfèt, se yon bagay, se yon long istwa. Men ou pa byen panike w, dè ke sa, m annik fin verifye mwen tout bagay, se sa, m ap annik rive sou w, vle ou pa, m ap di w Dedou, men sa, men sa, men sa, men sa, swa fè sa, fè sa. Ok? Kidonk. Yo menn, yè ou konn ki kesyon fanm nan poze m? Ki kesyon? Li di m èske yon bon zanmi m poko janm pran madanm mwen. Bagay serye menn. Oh! Kòman? M twouve sa biza menn. M di l kòman, kòman sa? Èske yon bon zanmi w poko pran madanm ou? M di l non. Yo! Li tou vin sou yon sijè avè m. Yo, Dedou. Tande non, èske m fè w konfyans? M di yo, ay boul grenn mwen, ay frè m. Èske ou fè m konfyans? Wi, a 100 pou 100 bagay sa. M di non, ay boul grenn mwen, ay frè m, e a konfyans m fè l ankò bagay sa yo. Dedou, m pral di w yon bagay ki fò la menm. Ou wè la fanm, ou ka gen yon ti blesi ki tou piti konsa, epi li menm li elaji l. Kidonk, yo, m santi amitye menm avè w la pral gen ti panche men. Ok. So men, believe me, whatever sa k ta afwonte nou men, m ap still an mezi pou m jere tout bagay. Kòman w di pral gen ti panche a? Nan ki sans? M ap gentan pale avè w. Ok. M ap gentan di w e frè m ou ye, m pa gen pou m fè w mechanste, men m ap gentan tout bagay. M konn tout bagay monchè, boul grenn mwen, gen de bagay m pa janm ka fè. Mia, ban m di w cheri, m pa konprann, paske vire tounen lè m ap pale avè w w ap plede mande m pou zanmi m nan TMG, TMG. Ou te konn TMG deja? Kòman m pa fè w konfyans lan baby? Men non, ou konnen m renmen w tou. Men m jis vle fè w konprann ke ou menm sèl mwen genyen. M p ap twonpe w, ou pa konn lòt fi ki pi enpòtan aprè w bebe. M di w sa deja baby. Mia, ban m di w.